Ti nonm de pye goch la k rele Bòs Ben ki gen non de pye goch. Yon nèg te Ayiti se frè m ki t ap ede li an tèm, lè m ap pale e pa repwòch men ki t ap finanse l. Epòk li nan televizyon nasyonal, ti djòb nèg phtk sa yo lage nan men li. Èske w konprann? E lè ke nèg la bezwen ti pwomosyon l, li jwenn li, nòmalman, ou te ka poze tèt ou kesyon, poukisa nèg sa a vin kanpe anfas ou? Non, se yon bagay l ap chèche. Nou menm menm ou pa konn poukisa l ap chèche. Ou pa okipe l. Tout lasent jounen ap joure John Colem Morvan, joure John Colem Morvan. Pandan ke kiyès m ap konbat? Nèg la ta sipoze jèn gason, l ap viv aletranje, pou ede w konbat les plus corrompus, les plus dangereux, les grands criminels notwa nan peyi, les bandits notwa. Ou te ka panse nèg sa, jèn ti gason, se ede pou l ta, non, poutan, non. Nèg yo menm lè y ap pale se dèyè lajan yo ye, se kòb yo yo bezwen fè. Ebyen, medam, mesye, m ap dezabiye Jacques Quetant, maten, midi, swa. Drug dealer pwisan nan la repiblik e k toujou ap bwote dwòg jiska prezan m ap pale la. Itilize pouvwa dwòg li pou l achte peyi a. Teknisyen pa menm bezwen met nèg sa yo nan ekran. M pa bezwen met stil de moun sa yo nan ekran m. Ok. Gen de moun lè m ap pale de yo, mete yo nan ekran m. Men gen de dechè sosyal pa mete yo sou ekran BBJ entènasyonal. Lè w ap pale de drug dealer sa yo, poutan gon seri de restavèk oubyen nèg k ap chèche relasyon, li pa fè byen ditou. De la etan, a lepòk lè gran frè m nan t Ayiti, m wè gran frè m rele m, li di m ke John Colem, gen ti nèg la ki bezwen pale avè ou, li di ke li gen pwomosyon, li gen moun li k anvi ba ou. M di, ki nèg sa? Li di Bòz, li di Bòs Ben. M di non. M pa bezwen. Misye bon misye Kanada, si l te bezwen m, li konn kote pou l jwenn mwen. Kòman pou e ou l ap tcheke, l ap di bagay. M di, m pa ka fè vagabon konfyans, sitou nèg isi. Ou pa bezwen bay misye nimewo telefòn mwen. Èske w konprann? M pa konnen, m pa konn si direktè Morvan t al di misye sa. Oubyen si direktè Morvan pa t di misye sa. E gade m gade m wè misye ap choute. On nèg ki mande frè w nimewo telefòn ou paske l di l gen moun li k vle ban m pwomosyon wi. Lè direktè Morvan rele mwen pou di m sa, m di dirèk, di misye, non m pa bezwen nan men misye. M ap mennen yon djòb rèd la, si nèg la te bezwen m li konn fason pou l ta jwenn mwen e Kanada l ye. M di ke nèg sa yo m pa pral antre nan yo, m pa fè nèg konfyans pou m al pral nan kwaza nèg, kenn bòt nèg ka voye kenn bòt nèg sou mwen. Aprè sa m pa konn ki direktè a di misye, mwen di non oubyen l te di m sa, m pa konn anyen. Menm pa semèn depi m fin pale a direktè la de sa, e gade m gade m wè m nèg ap fann mwen sou rezo sosyo maten midi swa. E mwen m pa menm okipe nèg la menm, m ap fann dwòg dilè, m ap fann kowonpi, m ap fann kidnapè, m ap fann vòlè, m ap fann kò gang yo. E poutan, medam, mesye, misye t ap tcheke yon bagay. E gade m gade w wè bagay mwen menm ak Johnson Napoléon, lè w gade w wè nèg sa, e kòmsi se li k jij la, l ap frape, l ap frape, l ap frape. E poutan e pa sa l t ap chèche. Aprè sa, ou te wè nèg la se fè live nan dèyè m, fè live dèyè Fernando Estime. Rezon m pa konn pou ki rezon, w ap bat, w ap bat, w ap bat, w ap bat bravo pou lajan, nèg ti nèg Kanada k ap bat bravo pou lajan. Bon, sa ba l pwoblèm. M pa konn ki rezon. E gade m gade, medam, mesye, pitit Jacques Quetant, doktè Sandra Quetant, miltimilyonè ak lajan dwòg Quetant yo, ke Quetant fèt sot achte Montana la pou e pou manzè l ye la a lè aktyèl, paske l te desann pou sa tou. Ebyen, medam, mesye, a chak fwa m ap frape, doktè Sandra Quetant vin anba live, vin joure, vin bagay, ti vagabon sal, tèl bagay, papa m ap manje w, l ekri m mesaj dirèkteman, papa m desann plezans, ap desann plezans nan fen ane a pou ou, pa gen anyen k pou fè w pase ane a, ti vagabon sal, ou pa ka pa mouri. Tout lasent jounen ap joure m, sosyete vye pon ap fè w rete, pa gen mwayen pou l pa manje w, tèl bagay, tèl bagay. Tout lasent jounen, l ap bagay mwen. Gen de lè l rele, oh, ou pa wè Bòs Ben ap frape w tou. Aprè sa l rete l di m a bouch li menm, ti vagabon sal, nou peye e ki bò sa, on Lavoisier, Sa k kontan kou moun fou a. Li di nou peye l pou l sal ou ti vagabon. E pa papa m w ap sal. Li rete ak bouch li, li voye tout mesaj sa. Li rete, li ekri tout mesaj sa yo sou Facebook, sou Messenger, li voye tout ban mwen. Yo tout la, medam, mesye. Depi 2020. M gen, pa gon grenn mesaj Doktè Sandra Ketan, depi 2020 k pa la jiskaprezan. Depi ke l te, yo te ekri m sou, yo te ekri m nan nimewo WhatsApp 305. Menm nan men avoka m, li, e tout bagay sa yo ye tou. E yo nan men lapolis tou. Depi sou 305 lan, yo t ap fè m menas, yo di m pa t ap pase ane, y ap tire m kanmenm nan, tout bagay sa yo toujou la. E te menm pitit Ketan yo ki te konn fè m sa. Ou konprann? E te yo menm. Aprè sa, menm Sandra Ketan sa, li te oblije di m jwenn yon dil ak papa li, pa lonmen non papa l, li renmen papa l anpil, kèlkeswa sa m bezwen an, l ap ban mwen l. Doktè Sandra Ketan sa. M pa janm okipe l. E m frape vagabon sa m pase Jak Ketan atè a, pèsonn moun pa ka. L achte tout radyo nan peyi a. Anpil jounalis ap travay avè l. Anpil jounalis se pasè l yo ye atè a la tou. E pa blag m ap, e pa blag m ap fè medam mesye. Se pasè l yo ye atè a la. L achte machin ba yo, l ap fonksyone, l mete kò l dous dous. Kòmsi Jak Ketan pa nan dwòg ankò. E poutan Jak Ketan nan rejyon an la, Jak Ketan se yon bawon li ye nan zafè dwòg. M kontinye ap fè travay mwen. Ebyen, medam, mesye, lè nou wè ti nonm nan t ap joure, ti nonm nan t ap joure a, ebyen, doktè Sandra Ketan, li pran kontak a ti nonm nan pou kòmanse joure John Colem Morvan pou li, pou sa, men mennaj la kounya. Yè, nan 14 fèt nou wè k yo rele fèt Sen Valanten an, kote nou wè Bòs Ben t ap fè ti videyo nan ti kwa yon ti vè nan men n nan. Nan apatman Sandra Ketan, pitit Jak Ketan, doktè Sandra Ketan, pitit kriminèl, bandi notwa, chèf dwòg, dilè sa ki gen nan peyi a k rele Jak Ketan. Nan apatman Tampa, e la, e la, e la ti Bòs Ben te ye a. E la ti Bòs Ben te ye, t ap bwè ti bagay la nan bagay la, li plase, li gentan plase avèk Sandra Ketan, chèf dwòg dilè a. Lè w wè nèg la ap bat ou, l ap joure w san rezon, pa ka batay kont drug dealer nan peyi. W ap batay kont les grands corrompus nan peyi, epi lè w gade, ou wè nèg la menm ap joure w, men w pa janm konn poukisa. Poutan se yon bagay li t ap chèche li menm. Men jèn, kounya, kounya ou antre nan fanmi dwòg la, kounya m swete ke ou fè yon silans. Ou t ap chèche lajan, ou fin jwenn lajan, kite m batay. Èske w konprann? Kite m batay. Kite m batay. Sa vle di, medam, mesye, pou m di nou, se pa tout nèg nou wè k ap pale, k ap blablabla. Bon, kounye a, èske misye ka pale de Olivier Martelly avèk Martelly mal? Non. Y ap manje l. L oblije fèmen bouch li kou gen de moun li p ap ka pale de yo pandan la Sandra Ketan la. Gen de moun li p ap janm oze, menm pou blag nan emisyon pou l ouvè bouch li pou l pale mal de yo. Paske lè w di Jacques Ketan, ou di Michel Martelly. Èske w konprann? Lè w di Jacques Ketan, ou di Baz Galil. Ou p ap ka a pitit Jacques Ketan kounye a. Èske w konprann? Ou p ap ka a doktè Sandra Ketan. Epi kounye a pou pral ouvè gòj ou, jan pafwa w konn ap bay Olivier Martelly tèl bagay, ou pa kapab ankò. Se fini pou ou. Èske w konprann? Se fini pou ou e fò w asepte, se fini pou ou. Èske w konprann? Fò w asepte, se fini pou ou. Se sa l ye wi. Sa vle di, pou m di nou, medam, mesye, gen de nèg se relasyon y ap chèche. Ale di nèg la fèt, tout afè l se lajan sèlman, depi l jwenn lajan se fini, li pa bezwen konn kot l ap antre. On pitit Jacques Ketan, menm si l te ofri m lò e dyaman, m pa gen dwa pral gen bòpè m se dwòg dilè Jacques Ketan pou l ye. Li pa, sa pa ka fèt, menm si pitit sa te bèl kou solèy a lalin. Paske manman timoun sa yo se soti, se yon medsen li ye vrèman. E li soti nan zòn, nan Wayòm Ini l soti. Èske w konprann? Se nan Wayòm Ini l soti, Jacques Ketan ti vagabon sal te Lèzetazini Damerik. Vwayou. Epi Jacques, ansyen drug dealer, e papa atis fanm ki nan konkirans a Blondie a. Papa l te rele Jacques. E si papa sa te la pou gwo kokennchenn drug dealer, si papa sa te la, tifi sa pa t ap nan menm bagay mizik, paske se yon timoun ki leve, paran l te tou bon. Jacques la kwaze a manman l Boston, e kwaze l kwaze avèk manman Boston, e la, li pral nan moute Boston, Florida, nan fè dil dwòg li, se la l pral kwaze tou avèk Jacques Ketan nan bagay vann ti tablo. Epi se la drug dealer sa k rele Jacques a lepòk la, se li k antre Ketan nan dwòg, nan mach, nan biznis. Lè m pale de biznis, m pale de deal dwòg. Ebyen se la Jacques Ketan pral kòmanse, epi ou wè l vin arive tiye bèlmè l nan lakou Lèzetazini Damerik, debake, debake nan peyi Dayiti, rive nan peyi Dayiti, vin kraze peyi a, vin kontamine peyi a avèk dwòg, dwòg la. Misye vin nan rejyon an, drug dealer ki plis pwisan nan tout rejyon an. Se lè w vin, li vin pran nèg ki plizoumwen popilè pou ka fè pase dwòg pou li. Li vin pran Garcia Delva, li vin pran Michel Martelly, l ap ba yo lajan, l ap fè yo pase dwòg pou li. Nèg sa y ap pase nan mitan lapolis, pil dwòg nan machin yo, pèsonn pa ka arete yo. Misye vin rive nan yon nivo, menm anndan Palè Nasyonal, se mèt li ye, machin Palè Nasyonal nan men l. E Aristide vin an difikilte, misye vin ap peye lapolis pou kont li. Epi frè misye Hector Ketan pou zafè byen yo, Hector ta pral fann tèt misye. Epi menm kote a, misye vin konnen, misye fè fann tèt frè a. Epi jiskaske dezòd sa w konnen ki fèt nan lakou, ki fèt kote Union School ye a. Epi kareman pou yo vin pran misye, yo bwote l, Aristide pa t gen lechwa, menm si l était le protégé de Jean Bertrand Aristide, pa t gen lechwa pou l arive nan lakou Lèzetazini. Rive nan lakou Lèzetazini, nèg sa pa menm fin pije pèn li menm, di l fèt ant prezidan Martelly avèk menm nèg ki nan gouvèneman sa yo, yo jwenn dil, yo pa konn kisa Michel Martelly bay. Depi l rive 2012, yo gentan kouri lage Jacques Ketan k vin nan peyi a k rekipere tout byen l. Epi jounen jodi a la, miltimilyonè drug dealer Jacques Ketan nan peyi a la, l ap finanse tout bagay, l ap bay jounalis lajan, l ap fè tout sa k atè a la, epi l rete dous, epi l poze ant Santo Domingo avèk Ayiti. E dil dwòg li rèd toujou ap fèt. Se sa k fè lè m te nan otèl pitit li a nan lakou lè, Morvan la wi. Morvan la, Morvan la, kisa k genyen? Ou konprann? Erezman yo di pitit li a te gentan kouri, di pa, pa, pa soti, pa soti, ret soti, desann tan ret nan chanm ou. Epi yo oblije respekte sa. Ay pitit la te kouri di yo tou, sanble se otèl mwen an nou vle kraze, se biznis mwen an nou vle kraze. Ki fè n ap vin di men Morvan la. Nou pa konn depi Morvan yon kote se chalè l ye. E fè chalè l ye. Avan yè si m pa t gen responsabilite timoun mwen. Andan otèl Gita m t ap desann ak tout nèg mwen yo nèt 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 ki te gentan mande m vini. E paske m te gen twòp bagay m ap regle pou timoun mwen yo la. Paske yo di m Martelly, nonm ki rele Gregory Meuse la, Anthony ak tout nèg yo nan otèl Gita. Epi mwen m ta pral nan ba, m ta pral bwè mwen menm. Nan ba, nan ba nan otèl Gita. M ta prale. Konprann? Aprè sa, mwen m te gen twò tèlman responsabilite. Èske w konprann? Se lè yo mande m ti vagabon sa yo, ba, fò n ba yo yon leson. Fò n ba yo yon leson. M gentan gen nèg ki prè k ap sot nou, k ap soti, k ap sòti Nouyòk. Towo, lòt towo gwonde Florida yo. Epi pou n fè team nan, pou n fè ekip la, epi pou n te debake nan otèl Gita, epi pou m antre, pou m antre anndan nan ba, pou m wè kisa k te, kisa k te, kisa k te Martelly, kisa k te Sosyete Vye Pon, kisa k te Anthony Accra, kisa k te Gregory Mezzay. E nèg yo frekan! Nèg pa gen dwa ban m limit. M s on entènasyonal, m ka al Lachin, m ka al ann Ewòp, m ka al tout kote sou latè, epi pou nèg chita ap ban m limit.